Bonjour, bonsoir, byenveni sou chanèl la pou yon lòt videyo. Jodi a, avan m kòmanse videyo sa, m ap mande w pou abone ak chanèl la e pou aktive klòch de notifikasyon an pou pa rate okenn lòt videyo nou. Videyo sa, nou pral pale de estad ki pi bèl nan mond lan. Enstale w byen pou gad videyo sa ansanm avèk nou. Kantite estad nou pral pale jodi a se 11. Yon stad souvan konsidere kòm yon reflè yon klèb. Se pou rezon sa nou vini ak 11 stad ki pi bèl nan mond lan pote pou ou. Premye stad la ke m pral pale nou an, li pote non Svangaskarkotoftir. Li sitiye nan Il Feroye. Se la ekip Il Feroyèn nan abitye jwe. Avan yo te konstwi stad sa, li potko gen gazon sou li, li te gen gravye. Se an kèk ane yo vin ajoute gazon sou stad sa. Stad sa, selon Red, li ka pran 6600 pèsòn, selon Red Bull. Kounye la, nou vire nan peyi Kwasi. Stad sa rele Gospin Dolac Imotski, li sitiye nan peyi Kwasi. Li menm son bon stad. Stad sa li menm, li gen yon presipis ki mezire apwoksimativman 500 mèt ki debouche sou yon lak. Stad sa konstwi nan lane 1989, li te konsi pou ekip NK Vidnski pou te jwe sou li. Donk, selon rapò BBC te pibliye an 2017, li klase kòm youn nan stad nan 10 stad ki pi bèl nan mond lan. Nou plase pou stad Timsah Arena Bursa ki sitiye nan peyi Turki. Stad sa li menm son stad ki vrèman, vrèman gon dizay eksesif ki fèt kòm on kwokodil. Yo rele l kèk fwa stad kwokodilè. Se paske li gen fòm yon kwokodil. Stad sa li menm li nome senkyèm pli gran stad nan peyi la Turki. Li ka pran apwoksimativman 45 mil spektatè. Li son stad ki vrèman laj e ki vrèman gon dizay ki vrèman ap avèk piblik la. Pita, yo te vin rele stad sa Le Crocodile Arena. Yo te vin bay non sa. Ann ale kounye a zanmi m yo nan kontinan Amerik. Estad sa rele Estadio OmniLife, li sitiye nan peyi Meksik, jan w tande a. Nan yon vil ki rele Zapopan. Zapopan, li reouvri nan lane 1 jiyè 2010. Stad sa vrèman bèl e l gon dizay ki vrèman eksesiv. Li koute l 110 milyon ewo pou yo te rekonstwi l e ka pran 50 mil moun. Plas sa fè pati de top 5 plas ki pi bèl nan peyi Meksik. Stad sa li menm li sitiye nan Japon. Se stad sa rele Adidas Futsal Park nan peyi Japon. Yo jwe trè bosal nan stad sa. Si ou menm ou son jwè bosal, stad sa son stad ki prefere w ou mèt al jwe ladann. Se yon stad ki sitiye antre 2 gwo magazen nan peyi Japon e koup di mond ki te sot pase ki te fèt nan peyi Japon depi trè lontan te fèt sou stad sa. Stad sa vrèman efreyan ki sitiye nan dirèkteman nan peyi Japon. Tokyo se yon vil ki se pi gran vil nan mond lan, stad sa sitiye nan pi gran vil nan mond lan. Kounye la nou rive nan peyi Larisi, stad sa rele l'Ekaterinburg Arena ki sitiye dirèkteman nan peyi Larisi. Stad sa li menm gen yon stad ki tou prè l ke yo Lafrans te jwe avèk Pewou sou stad sa nan koup di mond 2018 la ki sot pase an. Stad sa li menm ka pran anviwon 160 mil pèsòn. Li te pi piti, kounye a yo vin agrandi l pou l ka pran maksimòm plizyè milye de pèsòn. Stad sa li menm, si gon lapli vin tonbe, gen kote k pa kouvri, gen anpil moun ka mouye ladan. Cerny Balog an Slovaki. Se yon stad ki vrèman anime avèk dans folklorik peyi sa, kote gen tren k ap pase pandan w ap gade match foutbòl. Yo renmen li pou animasyon li. Kounya nou rive dirèkteman nan peyi La Nòvèj. Stad sa rele Henningsvær Stadion. Li sitiye dirèkteman nan peyi La Nòvèj. Stad sa a antoure avèk dlo. Se lanmè ki antoure l prèske. Li pa gen kote pou moun chita pou gade match. Li itilize prensipalman pou ekip nòvejyen an nan vil la pou klèb yo pou yo ka jwe match ladan l. Stad sa a li menm se youn san dout nan pi bon kote ou te ka jwe nan mond la paske gen yon peyizaj ki vrèman ap avèk ou menm avèk tan glasyè yo e se yon stad tou ki gen yon frechè paske l twouve bò lanmè. Donk se youn nan estad prefere m si m t ap chwazi nan tout stad yo. Kounye la nou ateri dirèkteman nan peyi Swis. Stad sa rele Hoffmann Eisfeld Gaspon Arena. Li estad ki pi wo nan mond lan, swa 2000 mèt altitid. Li plase vrè vrèman wo nan peyi Laswis. Stad sa a yo vrèman renmen n pou wotè li e yo vin antrene ladan l men yo pa janm fè chanpyona de foutbòl pwofesyonèl nan stad sa. Kounye la nou ateri dirèkteman nan peyi Pòtigal. Stad sa rele Estadio Municipal. Stad sa gen yon kouvèti ki fèt ak kristal ki pèmèt pou bay limyè natirèl sou tèren an. Stad sa plase nan mitan 2 somè avèk 2 vwal nan somè goch avèk nan somè dwat. Stad sa se youn nan stad ki vrèman bèl nan peyi Pòtigal. Li ka pran anpil, anpil, anpil moun. Li plase sou flan yon montay. Stad sa li menm li rele The Float Marina Bay. Li nan peyi Sengapour. Li plase sou lanmè, li kòm yon flot k ap flote sou lanmè a kòm yon bato. Yo pa fè foutbòl la pwofesyonèl la sou stad sa, men yo jwe sou li fè antrènman ekip klèb ki nan vil la. Stad sa vrèman mayifik. Mèsi ankò, ankò e ankò dèske w te pran tan w pou te gade videyo sa ansanm avèk mwen. M ap di w pou pa bliye abone e kòmante ki stad ki te pi efreye w nan tout stad m sot pale a. E pataje videyo a pou lòt moun ka wè l. Subscribe to my channel. Subscribe my channel.